Hey, sa k ap fèt, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Byenveni nan nouvo videyo sa kote nou pral montre w kijan w kapab konfigire laptop ou a kòm yon pro pou w kapab kòmanse pwodui mizik. Kèlkeswa ou te beatmaker, ou te yon atis, konfigirasyon sa yo m pral montre w la se kle pou demare avèk laptop ou pou premye fwa. Nan dènye videyo m te montre w kijan w te kapab restore laptop ou a zewo. Si w poko gade videyo sa, just voye zye w anlè a la, w ap wè link la monte kounya la. Donk, m montre w kijan pou restore laptop ou a zewo pou n ka kòmanse. Paske yon laptop pou pwodui mizik, se yon laptop ki trè espesyal ki pa dwe gen okenn fatra ladan l, kenn bagay ki gen pou wè avèk lòt bagay. Nan videyo jodi a, nou pral montre w kijan pou enstale Adobe Premiere, Photoshop, After Effects, Media Encoder, avèk kèk lòt se aplikasyon ke n konnen ki ap vrèman nesesè pou yon beatmaker oubyen yon atis kòmanse. Donk, aplikasyon sa yo se aplikasyon kle. Kit ou te gen gran eksperyans, kit ou te fenk ap kòmanse, aplikasyon sa yo dwe sou laptop ou. Paske si w fè pati de mizik, ou pral bezwen edite foto. Ou pral bezwen konvèti beat ou yo, ou dimwens mizik ou yo an MP4. Sa vle di ou wè w ap bezwen Photoshop. Donk, laptop la se yon laptop ki vyèj, m poko enstale anyen. Sèl ti bagay m enstale se yon navigatè ansanm avèk aplikasyon pou m ka record screen laptop mwen an. Se sèlman sa m enstale, m kite tout bagay pou m ka montre w kijan sa pral fèt. San n pa ajoute anyen, nou prale sou konpitè a pou n ka montre w ki aplikasyon kesyon sa yo ye. De la, nou sou konpitè la, premye bagay nou pral fè, san nou pa pèdi tan, premye bagay nou pral gen pou n fè byen avan ke n kòmanse enstale pwogram, se kèk ti aranjman sou konpitè la. Paske sa se yon konpitè ki vyèj, jan m di nou an, m poko gen anyen ki enstale sou li. M pral montre nou premye pa nou pral fè. Mwen menm, premye pa m toujou fè, se retire tout aplikasyon nan ba sa la, si m pap itilize yo, si m pa janm ouvè, ok. Pou fè sa, ou fè klik dwat epi w elimine sa ankò. Klik dwat, navigatè sa li menm m pa itilize l, m ap retire l, ok. De la, sa yo, mwen kite yo. Donk, de la, sa n pral fè la ankò, se chanje imaj sa ki sou ekran nou la, ke m pa renmen. Mwen, m toujou renmen fè afè m pwòp, m toujou gen tout afè m clean. Donk, m gen de imaj ke m vrèman renmen, m pral mete sa pou m wè kòman l ap rete. Fè klik dwat epi nou establise l. Bon, la de sa m te gen deja sou laptop mwen an, m vrèman renmen l. Men si m pa ta vle tou, m ta vle chanje pa sa. Sa ankò vrèman nice. Bon, n ap kite sa. Epi sa m toujou fè, se aranje ti aplikasyon sa la, paske sa m pa itilize l, m ap elimine l nòmalman sou bagay mwen. Sa ankò, m ap mete l la. Epi app sa li menm, se pou m kontwole SSD ki enstale sou laptop mwen. Pou sa li menm, m pa prèske ouvè l, m pral kreye yon folder. N ap fè klik dwat, epi nou pral fè, ban m wè, nuevo carpeta, n ap mete XX pwogram. Ou ka mete l menm jan avè m, ou ka mete nenpòt sa w vle. De la, kapèt sa a toujou la. Si nou gade sou tout ekran konpitè m yo, nou toujou wè yon folder ki make XX pwogram. De la, m pran pwogram sa li menm, m voye l la, paske m p ap itilize l. M sèlman kite aplikasyon m yo mwen m ap ouvri sou laptop mwen an tanzantan, ok. De la, m fin fè ti ajisteman sa. Kounye a la, premye pwogram nou pral kòmanse, nou pral enstale, se WinRAR. WinRAR se pou kapab dekonpoze tout pwogram, oudimwens dezipe tout pwogram ke m gen pou m voye ba ou. M pral montre w pou ki rezon ou dwe gen toule de ti pwogram sa yo. WinRAR la li menm, n ap dekonpoze l, n ap fè ekstrè, ok. M pa prale twò vit pou nou pa di nou pa konprann. Men, byen avan ke nou ouvri folder sa a, mezanmi, m gen yon bagay m vle nou konnen klè. Gen de bagay si nou wè m fè yon ti bouch yo, se pou evite m pran nan copyright sou YouTube, paske gen de pwogram, depi w ap montre kòman pou enstale yo sou YouTube, y ap ba w copyright. Donk, m ap full videyo a, m ap gen full videyo a, orijinal videyo a la. Si nou pa ka fè l, jan m pral esplike nou an, nou mèt kontakte m nan nimewo sa k parèt la, m ap voye ti bout videyo a pou m montre nou kijan pou nou enstale l. Lè sa n ap genyen l vizibman. Si gen yon bagay m ta bouche nan videyo sa, ok? N ap ouvri l. De la nou gen WinRAR, n ap fè klik dwat sou li, epi ejecutar como administrador. M pa konnen nan ki lang konpitè w la ye, but mwen pa m nan se sa l bay. Ok, nou bay ejecutar. Li parèt anba la, n ap fè yes, epi nou fè install, epi n ap make ISO, epi nou fè ok, done. De la, mezanmi, se pati sa m pral yon ti jan bife, m pa vle pou m pran nan pwoblèm sou YouTube. Se tout pwogram m pral montre nou enstale ap gen pati sa. Donk, si nou vle gen videyo sa nòmal, just kontakte m nan nimewo sa, epi m ap voye ti bout videyo a pou montre nou kijan pou n fè pati sa. Paske sa li menm, m pa ka montre l aklè. Ok, de la, sa n pral gen pou n fè, n ap fè klik nan folder w ap make key la. Epi n ap fè klik dwat, epi nou fè kopye. Kounye a sa nou pral fè, nou pral fèmen sa, epi nou pral chache WinRAR. Nou prale sou Windows, epi men WinRAR, n ap fè klik dwat sou li, epi n ap fè abrir ubicación de archivo. De la, men pwogram nan. La, sa n ap gen pou n fè, n ap sèlman fè klik sou pwogram nan la, klik dwat sou pwogram nan, epi nou fè abrir ubicación del archivo ankò. Epi de la, w ap fè sèlman klik sou ti bouton sa, oubyen w fè klik dwat, epi w bay pegar. Epi w fè kontinye, e vwala, ou genyen l san w pa peye yon goud. Pa pale fò non pou YouTube pa tande. De la, ou gentan gentan gen WinRAR enstale sou machin ou. Dezyèm ti pwogram nou pral gen pou nou enstale nan videyo sa, se IObit Uninstall. M pa konn si m byen repete l non, men se yon bagay konsa. Pwogram sa poukisa l bon? Pwogram sa souvan n ap dezenstale kèk pwogram sou laptop nou, men lè n ap dezenstale dirèkteman sou laptop la san yon aplikasyon, souvan li kite yon seri de folder, yon seri de fatra sou laptop nou, epi lè nou ap eseye reenstale l ankò, li konn gon konflik antre pwogram nan avèk Windows. Pou pwogram sa li menm, ti pwogram sa m pral ban nou an, nou ka dezenstale nenpòt pwogram nou te gen sou laptop nou ke nou pa vle itilize, l ap dezenstale l ak tout rasin li nèt. Sa vle di l p ap kite anyen, definitivman l ap elimine l konplètman. Sa vle di ti pwogram sa yo vrèman enpòtan. Bon, si w bezwen tout ti pwogram sa yo, mezanmi, sèl sa w gen pou fè, se moute sou Instagram, tape Swagbeat HT. Men m ap kite l sou ekran la pou nou. Tape Swagbeat HT epi ekri m an prive pou m ka fè w jwenn pwogram sa, ok? San pale anpil, ann al dezipe pwogram nan, ok? Sa se pwogram nan, nou ka wè li chanje fòm yon fwa. Sa n pral fè, nou pral fè klik dwat sou li, epi n ap di abrir con. Kounye a la nou pral pran WinRAR, ok? La, li pral ouvri avèk WinRAR. Fè klik isit, nou kapab wè la, souvan lè nan fè pati sa, lè nou rive nan pati sa, WinRAR toujou mande nou touche. Sa nou wè, li pa mande nou touche fwa sa. Paske, m fè majik m gen pou m fè sou li a, ok? Nou prale nan extra tou. Epi n ap pran, n ap fè klik sou download. Paske n ap ekstrè l dirèkteman sou download. Si nou wè l mande modpas, nou pa bezwen enkyete nou. M ap ban nou l sou Instagram, epi m ap ban nou modpas la tou. E n ap mete modpas nou. De la m fin mete l, imedyatman, li gentan dekonpoze. Ala ti laptop dous papa. Ti laptop la rapid. Donk nou pral moute ankò, ankò, si nou wè m bifte kèk bagay nan videyo sa, pa enkyete nou, just kontakte m, m ap voye tout ti bout videyo sa yo ban nou, espesyal pou nou ka gade kijan pou enstalasyon an fèt. Ok, nou prale nan IObit. De la nou wè pwogram nan epi nou gen de lòt folder ke m pa ka site non yo nan videyo a e m ap bife yo tou. N ap jis fè klik sou pwogram nan ki se IObit Uninstall, klik dwat, ejecutar como administrador. Nou konn sa pou fè deja, tcheke m sou Instagram. Ok, kounye a nou bay finalizar, n ap kite ti pwen vè a make, epi pwogram nan ap tou ouvè tou. De la nou kapab wè pwogram nan ouvè. Tout pwogram, tout sa nou gen enstale sou laptop nou an, egzakteman tout ap monte. Anpil nan nou konn enstale, pa egzanp, Wave oubyen FL Studio, nou bezwen dezenstale l. Men, dèfwa yo kite yon folder yon kote, kèk vye fatra sere sou computer w. Se avèk ti pwogram sa, sa fini. Sèlman enstale l, epi lè w ap dezenstale nenpòt pwogram ou fè klik sou li, epi dezenstale l jiska rasin. Apre nou fin enstale de pwogram sa yo, kounye a, nou pral kòmanse enstale sa yo rele Photoshop, Adobe Premiere, After Effects. Nou pral montre w kijan pou fè enstalasyon tout pwogram sa yo fasil e rapid. Pa bliye, si nou wè m ta bife kèk bagay, se pou konfli antre channel YouTube mwen avèk YouTube. M pa vle kòmsi pou yo ban m copyright, paske sa pase m deja nan montre enstalasyon pwogram, epi yo arive ban m copyright. Donk, m pral bife kèk bagay pou YouTube. Si w pa ta konprann kèk bagay, ou mèt kontakte m sou Instagram mwen, ki se SwagBeatHT. Sa se nouvo Instagram mwen. Nouvo Instagram mwen, ansyen Instagram nan, nou pa bezwen ekri m sou li ankò, m pa disponib sou li ankò. M fèk ouvri yon lòt Instagram, nou ka ekri m sou li, epi m ap fè nou jwenn tout pwogram sa yo. Kounye a la, ann al gade kòman sa fèt. M gen yo nan USB sa, n ap sèlman konekte USB a, epi nou pral pase pwogram yo sou laptop la dirèkteman pou n ka kòmanse fè enstalasyon yo. Ok, de la, nou gen yo la, n ap fè klik isit. Pa egzanp, m pral enstale Photoshop avan, m ap kopye l, epi nou parèt, nou prale nan download pou n ka mete l. Sa yo, m pa bezwen yo ankò, m ap elimine tout. Jan m di nou an, toutotan n ap travay, se ap elimine sa yo nou pa bezwen ankò. N ap kole l isit, Photoshop ap pase. Apre l fin pase, nou pral montre w kijan pou w kapab enstale l. Pandan pwogram nan ap pase la, m ap avèti nou, si nou ta renmen gen tout pwogram sa yo, pa egzanp Photoshop, Adobe Premiere, pa bliye kontakte m nan nimewo sa k parèt la. Sèlman si nou bezwen pwogram yo. Menm si w t ap viv Sendomeng, Chili, Brezil, Etazini, Kanada, Lafrans, kote w te ka ye a, menm si w t ap viv anba tè menm, m ap ka enstale tout pwogram sa yo pou ou a distans. W ap bezwen fè tèt cho, depi w bezwen sèlman ekri m nan nimewo sa a wè k parèt la, epi m ap fè w jwenn li. Epi tou, m ap pwofite di nou, m fenk ouvri nouvo Instagram mwen, just al follow m sou nouvo Instagram mwen ki se SwagBeatHT. M ap kite l la sou ekran pou nou. SwagBeatHT, al follow m paske premye Instagram mwen an, m te gen yon ti konfli ansanm avè l, donk m pa itilize l ankò. Kounye a m ap mande nou silvouplè, tanpri souple, al follow m sou nouvo Instagram mwen an, paske se ekstrèmman enpòtan pou mwen, ok. De la, pwogram nan fin pase, n ap fè sèlman fè klik dwat sou li, epi n ap fè WinRAR, epi n ap fè Extraher. Epi de la nou pral mete modpas sa. Modpas sa m ap ban nou l lè m ap ban nou pwogram nan, ok. Donk m p ap ka montre nou modpas la kounye a la. De la, l ap dezipe la. Kounye a, li fin dezipe. Kounye a, sa n ap gen pou n fè, nou pral enstale l. Pou n enstale l, se trè fasil. De la, nou pral enstale l, n ap rantre kote ou wè ki di Adobe 2025 la. N ap prale nan Setup, klik dwat, epi Ejecutar como administrador. Nou fè yes, epi kite l mache, fèmen tout sa yo. De la, nou ka chwazi lang ki fè nou plezi. Bon, mwen menm se espanyòl, m pi alèz avèk espanyòl, m kite l an espanyòl, epi n ap fè kontinye. Apati de la, Adobe Premiere ap enstale. Li ka pran yon bon ti tan pou l enstale, ou pa bezwen enkyete w menm si w wè l ta pran 20, 25 minit menm, sa nòmal, ou pa bezwen enkyete w, jis kite l mache, l ap enstale. N ap kite l fin enstale pou n ka kontinye. Pandan enstalasyon an ap fèt, n ap tou pwofite kòmanse pase lòt pwogram yo sou laptop la. Ok, sa vle di n ap retire yo sou jump la pou n pase sou laptop la. Nou va eskize m si nou wè gen bagay m bife. dife nan videyo a, paske m gentan konnen sa ka deranje nou. Se jis pou pwoteje chanèl YouTube mwen, paske nou konnen nan fè enstalasyon jan de pwogram sa yo, souvan YouTube arive konn banm copyright deja sou lòt chanèl ofisyèl mwen an. Kounya la, lè nou wè l rive nan pati sa, n ap fè sèlman cerrar, ok, fèmen l, pa ouvè l. Epi kounya la, nou pral fè majik nou gen pou n fè a, pou n kapab genyen l. M pa bezwen di kijan, paske menm YouTube pale kreyòl kounya la. E nou pral rantre isit. Kounya nou pral egzekite achiv sa. Nou pral fè klik dwat, epi nou pral fè ejecutar como administrador. Nou fè yes, epi nou fè install. Epi nou kite l nan menm lang nou te premye chwazi a, epi nou fè kontinye. Jis kite l mache la pou l kapab enstale. Nou pa bezwen fè tèt cho, nou pral gen Adobe Premiere, jan Swag Beat gen lan, san nou pa peye pa mwa, ok? Ann pa pale fò, paske jan m di nou an, YouTube tande kreyòl kounya, YouTube pale kreyòl kounya, sa vle di m pa vle pou m tonbe nan pwoblèm. Jan m di nou an, n ap genyen l kòrèkteman, jan Swag Beat genyen l lan. Sa vle di se avèk pwogram sa m edite tout videyo sa, menm videyo sa w ap gade la, se avè l m ap edite l, se avè l tou ke mwen travay tout videyo e lyrics ke m konn fè. Pakèt bagay. M pa bezwen di nou sa Adobe Premiere fè, nou konn sa Adobe Premiere fè deja. De la l fini, n ap fè cerrar ankò. De la, kounya nou pral ouvri Premiere Pro. Sa n ap gen pou n fè, n ap vin isit, n ap chèche l. Men li, n ap fè anclar al inicio pou l ka rete anlè la, epi kounya n ap fè klik sou li pou pwogram nan ka li menm ouvè. Ok, san pran tan, se yon laptop ki vrèman, vrèman rapid. Laptop la rapid. De la n ap fè aksepte, epi de la, jan n ka wè a, pwogram nan li menm li ouvè san okenn pwoblèm. Kounya nou pral enstale sa yo rele Photoshop. N ap fè klik dwat isit, extraire here. Kounya nou pral mete modpas la. Pa enkyete si w wè l mande w modpas, m ap fè w jwenn modpas la. Ok. Ok, de la li gentan dezipe, n ap rantre isit, epi nou prale nan folder sa, n ap rantre la, epi nou enstale setup la. Nou fè klik dwat sou setup, ejecutar como administrador, exécuter, yes. Epi nou pral tann Photoshop li menm li enstale. Epi de la nou fè klik kontinye. Pa bliye chwazi lang prefere w la epi ou fè aksepte, ou fè kontinye epi ou prale. Nou kite l enstale la. L ap pran ti tan pou l enstale pandan nou pral dekonpoze rès pwogram yo. Apre 10 000 an, li resi fin enstale. Nou pral fèmen l isit epi nou pral fè sa pou n gen pou n fè. N ap vin isit, epi nou prale nan Photoshop. Kounye a nou pral egzekite menm achiv sa ankò. Exécuter como administrador. Epi n ap kite l nan lang nou te chwazi pou Photoshop la. Epi n ap fè kontinye. Pandan l ap egzekite, n ap pwofite di ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, m pa konn sa w ap tann toujou, abòne avèk chanèl la paske aprè enstalasyon ti pwogram sa, nou pral montre w kòman pou enstale FL Studio, pack Wave la, pack plugins yo, tout bagay nèt, ok. Donk li enpòtan pou abòne avèk chanèl la. Si w pa abòne avèk chanèl la, konnen w ap pèdi tout videyo sa yo. Pa bliye ankò, m di nou al swiv mwen sou Instagram. Si nou pa al swiv mwen sou Instagram, n ap nan gwo pwoblèm avè m, n ap nan gwo zen avè m. Laptop mwen dechaj, m pral konekte l. E la, laptop la konekte kounya. Nou pral kontinye, n ap fè cerrar. Kounya nou pral chache Photoshop ankò. N ap prale isit. Ok, men li yon fwa. Nou fè klik sou li pou l ouvè. Jis pou montre nou ke tout bagay ap fonksyone. Men Photoshop, si n ap fè yon nouvo pwojè, n ap prale isit, pa egzanp, e pixel 1920, sorry, 1920, 80, epi pixel poulgad, mwen mete sa a 400, mwen kite sa konsa, 10 bit, mete l 16 bit pou m kreye nouvo pwojè m. Pi devan nou pral wè kijan n ap kreye minyati, kijan n ap kreye tout bagay, n ap gen konprann pou tout bagay sa. N ap fè crear, epi sa w tande a, Photoshop tou deplwaye avèk tout afè l pèfètman. Sa vle di, montre w ke tout fonksyone. Nou fèmen l, paske m pa bezwen sa. Kounye a nou pral enstale After Effects, ok? Byen fasil, byen rapid. Kounye a n ap antre sou After Effects, n ap prale menm kote a, epi Setup, klik dwat, Ejecutar como administrador. Tout enstale menm jan. M te ka montre w enstale youn, epi ou ka enstale tout rès yo nèt. Nou egzekite l, n ap kite l mache la, menm jan avèk lòt yo. Tou le twa, menm jan. Ni kat, tou le kat, menm jan nou di. N ap kite l fin enstale, epi pou n kapab kontinye avèk videyo a. Ok, sa li menm yon ti jan pi rapid. M wè l gentan fini. N ap fè cerrar, epi nou pral egzekite menm ti app m te toujou di nou an. Fè klik sou li, epi ejecutar como administrador. Yes. Kite l nan menm lang lan, jan m toujou di nou an. Menm bagay la. Sa vle di m te ka montre nou enstale youn, epi nou t ap ka enstale tout rès yo. La, li chwazi bay yon erè, bon, m pa konn pou ki rezon, men ou pa bezwen enkyete w, se sur e pwogram nan ap fonksyone kanmenm, ok? N ap vin isit, nou pral chache After Effects, men li, n ap pingle l anlè, al inicio. Epi n ap ouvè l. Pwogram nan ap ouvè kanmenm, pwogram nan fonksyone kanmenm, menm si w wè l bay ti erè sa. Si l ta bay menm erè sa sou konpitè la, lè w ale fonksyone, ou ka kontakte m epi m ap ede w. Jan m te di nou an, l ap ouvè kanmenm. E l ouvè kanmenm. Nou, n ap fè nan New Project, epi de la ou genyen After Effects nòmal. M gentan konnen pwogram sa yo, yo yon ti jan parèt lèd nan vizaj ou, men pa enkyete w, pi devan nou pral montre w kijan pou itilize tout pwogram sa yo. Jis abòne w avèk chanèl la. De la kounye a, nou pral enstale dènye pwogram nan pou nou ka fini avèk videyo sa, ok? Nou pral isit, epi n ap elimine e After Effects. Kounye a nou pral enstale dènye pwogram nan, ki se pwogram sa. Nou prale nan setup, epi n ap egzekite setup la. M pa t menm bezwen montre nou pati sa menm, paske se menm bagay la, e menm bagay la nou pral toujou fè an espanyòl, epi enstale l. Se menm bagay la. Sa vle di se mwen ki jis vle ap montre nou pati sa yo. Men, se la m pral tou di nou orevwa tou, paske m pa vle fè yon videyo ki pi long. E pati sa, se yon bagay menm jan ansanm avèk After Effects, Premiere Pro, Photoshop, tout se menm jan ap enstale. E si gon bagay nou pa konprann, jan m di nou an, nou ka ekri m nan nimewo sa, epi m ap ede nou. Si nou ta renmen gen pwogram sa yo tou, e next pwogram nan pral gen pou nou wè kote m ap enstale tou, nou ka kontakte m nan menm nimewo sa, epi m ap fè nou jwenn tout pwogram sa yo byen fasil e byen rapid. Nenpòt kote ou te ka ye, m ap ka enstale yo pou ou byen fasil e byen rapid, ok? Donk, se te tout pou jodi a. N ap wè nan next video. Bye bye, à la prochaine. Se te zanmi w Swag Beats.